m ap pare pou m fè yon ti soti, m di ban m fè yon ti pase di nou bonswa epi gade kouman nou ye mes amours. Pa bliye nou nan mwa me e se mwa eritaj, yeah of course, e se mwa eritaj ayisyen e mwa sa li pral fini e m anvi fini l sou nòt sa ansanm avèk nou ki se nou renmen de Ayiti. Mwen, mwen gen de bagay patikilyèman ke mwen renmen de Ayiti e Nou ka imajine, premye bagay la ki t ap nan lis mwen, se kisa? Se kilti ayisyèn, se atizay ayisyen. Sa pa yon sekrè pou pèsonn, mwen mete bijou kreyòl anpil. Like, m gen youn nan kou m. Pa sèlman gen youn nan kou m. Like, gwo pakèt. Sa yo se kafe dore. Mwen mete sou mwen tout bagay ki kapab ayisyen. Pa sèlman bijou men sandal tou. Like, look. Se yon mwayen pou m sipòte atis ayisyen, atizan ayisyen. Sandal yo se gout dlo. Nou fè yon ti tou rapidman avèk mwen de lakay mwen ki genyen de eleman ayisyen, tipikman ayisyen, mwen renmen. Sa se yon tablo de Negus Beauvoir, ki se yon atis ayisyen e ke m tèlman apresye, ki travay e ki itilize eleman vodou pou l mete nan travay li. Imamou, ok. Li itilize vèvè anpil, gade la. Sa se bijou, e m tèlman renmen bijou mwen yo, pou mwen menm se de pyès atistik ke yo ye. Voilà, regardez. Sa yo se bagay ki nan salon mwen e ki se de bagay ayisyen. Men m pap manke di nou, dezyèm bagay mwen pi renmen de Ayiti, se konbit. Ki se yon mo lè nou di l ki mennen nou dirèk vè peyizan, vè lavi peyizàn, e jan peyizan mete ansanm pou yo sèkle latè, pou yo rekòlte, pou yo travay, konstwi ansanm elatriye. Mwen twouve nou pote konbit nan vi kotidyèn nou san nou pa rann nou kont. Lè nou genyen de dyaspora pa egzanp, ki pati e ki santi yo genyen tout on devwa ye pa rapò avèk lanmou yo genyen pou fanmi pwòch yo, yo gen tout on devwa pou yo download aplikasyon TapTapSend lan, voye lajan bay fanmi yo, bay zanmi yo, pou ede pou lekòl, pou ede pou biznis, elatriye. Se konbit. Mwen renmen solidarite ki genyen ki pèmèt ke nou youn kapab sipòte lòt antanke Ayisyen. E sa mwen vrèman apresye l. Twazyèm bagay mwen pi renmen de Ayiti, paske m pap fè lis pa m nan long, piske gen anpil, men m ap di nou twa sèlman jodi a. Se jan Ayiti bèl. Mezanmi! Mezanmi! Mwen pa ka kwè yon espas natirèlman bèl konsa. Lè w Ayiti bèl. Antouka, lè m rive, m gentan bay ase reta nan fè mekòp. So, Jean Jacques Sauveur jan ta di l, Lanmou ap blayi nan kè m pou ou, Ayiti cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Bye bye!